anndan an. Lè l sot deyò a, m pa ta konn toufe l vin avè l. Kote m pike l? E pou l santi doulè m vin la. L ap fè l konn kiyès yo rele sè sa a. Sa l ap pran la? Sa k ap pase w la devan pòt mwen an la? La w ap vin jigote, jigote w la? Leve, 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 leve. E pa gason yo, ou pa t di m w ap fè m konnen e gason yo. Leve kanpe sou do pye w pou m pale ansanm avè w. Kanpe, kanpe kou yon gason, kanpe kou yon gason. Sa w gen la? Depi nou wè pitit fi moun, nou bezwen abize yo. Sa w ko wè? Ou poko wè anyen. Sa poko janm anyen toujou. Sè Sara cheri. E kiyès ki sè Sara cheri w la? Kiyès ki cheri w la? Ki moun w ap vin di cheri a? Mwen w ap di cheri a? Cheri w m ye depi kilè? Cheri, ou toujou pa kite sa. Ebyen moun sa ki te pastè peye peye kay sa? Pase moun nan. Oh. M pa renmen moun ki sou moun non, sa k te di w chita? Poukisa kanape sa la? Ebyen moun ou vin bat la? M pa konprann jèn kounya yo menm, yo san disiplin. Wouch. Kòman m san prensip la? Poukisa kanape sa la? E pa pou moun chita? E sa m vle di w menm, lè w vin kay moun, ou sipoze tann yo ofri w chèz. Fay, ou frekan anpil wi. M frekan. Ou twò lèd ou pa te ka pa frekan. Ou vin kay moun ou pa menm salye moun ou nik lage dèyè w plat ou chita. Avan m vin pi mechan, di m sa w chwazi, lanmò osinon w ap pran swen m? Mwen bagay sa, m pa t konn se te konsa w te ye. Ki w pa t konn se te konsa m te ye a? Men kisa w vle, kisa w vle? Kounye a w ap mande kisa m vle? Depi w mande m kisa m vle, m pral di w kisa m vle, paske se sa m bezwen nan men w. E m ap ba w tout modòd yo. Premyeman, m ap bezwen pou w ban m anpil afeksyon. Pou w karese vant mwen, bay, depi kounye a fò bebe a kòmanse jwenn bon afeksyon. Semèn nan gen 7 jou ladan l. M ap ba w 2 jou ladan l kòm repo. Men mwen menm fò m jwenn 5 jou ladan l. Nan 5 jou sa pou w fè pasay pou mwen. Kisa? Kòman kisa? 5 jou pou m fè pasay pou ou. E mari w mwen ye? Pe bouch ou la, fèmen djòl ou la, m ap pale avè w, w ap vin ouvè bouch ou la, ou pa wont w ap ouvè bouch ou la pou pale toujou? M pa mari w mwen, mwen si. W ap gentan konnen, sèl bagay m di w fèmen bouch ou la, se sèl mwen ki gen dwa la pou m pale. Se ou bezwen konn sa m bezwen, m ap di w sa m bezwen pou w ban mwen. La, yon ti plimen ki mennen ki rive jis la. Mwen menm m pa t rele w pou w te vin plimen m tou non. Kòm se premye fwa mwen wè w la, se pa avè w m te bezwen pale. Li t ap fè m byen tou. Kot pastè? Ou san prensip nèt, yo pa aprann ou li silvouplè? Madanm, mwen pa t bezwen pale avè w, paske se kot pastè m te vini. Se yon jounalis mwen ye. E lekòl la bèt lèd, avè jounalis ou a. Dezyèmman, tout sa m anvi manje, depi m rele w fò w pote l ban mwen nan kèlkelanswa lè l ye a. Men, w ap chèche yon esklav. Bon, yon moun. Oh, kòman esklav la? Ou pa konnen depi w gen moun gwo vant fò w esklav li paske se pa tout bagay li ka fè. Epitou m ap bezwen pou chanje kay la ban mwen, pou w retire m la pitit mwen an p ap fèt nan kay sa la. Mwen fò w chèche yon lòt kay pou w mete m, pou w mèble kay la ban mwen, pou w chanje tout mèb sa yo ban mwen, pou m al rete. Mwen m p ap rete la. Mwen la, mwen mete w sou tè a. Ba, e wè m wè w sou tè. Wè w wè m sou tè a, e ba ou k te mete m sou tè a. Men kisa w deside menm ebyen? Esplike m non. Bezwen w te bezwen tande sa m t ap di w yo, di m non, sa w deside? Mwen, m oke, m oke, m pa gen pwoblèm. M ap fè w pale kou yon gason wi. M pa gen pwoblèm, m ap fè. W ap fè? Enben pa gen pwoblèm. Depi w ap fè yo, m pa gen danje. Eben m konte sou ou, m ap tann ou. M ale. E, kijan ou leve konsa w ap vire do w ale a? M pa konprann ou konsa w ap ale a. M poko fin ansanm avè w non. Mwen ki te di w ale? Mwen nan bagay sa non. Sa gen la kouzen? Oh, kouzen, sa gen la? M anfòm wi kouzen, ou kòman sa ye? Bonswa, non. Non, m te anndan an. Ah, wè. Rezon ki fè m parèt la, M wè gen yon patnè ki te parèt la, pandan m ap parèt nan pòt la la, m tande w t ap pale avè l nan yon fason m pa apresye, e ou konnen, kouzen m ou ye, m konnen w toujou konprann mwen, e se rezon sa ki fè m di w, men moun pa pale a moun konsa, kouzen, ou konprann? A di m pa konn kisa w te gen avè l, men m pa apresye fason ke w pale avè l la. Bon, m konprann wi, kouzen. Bon, m konprann sa w di a, men misye se yon nèg, paske e konsa w ka resevwa l. Se yon moun ki vin la kòmsi pou l ban m tripotay, epi l mande m bagay pou m ba l pou l bwè, lè l fin ban m tripotay. M konprann wi. A di dèfwa tou, gen moun ki konn pataje yon bagay ansanm avè w, li gen dwa vrè, a di kòm abitid, si konnen se konsa l konn fè, li gen dwa se yon vrè nouvèl li vin ba ou, epi ou panse se tripotay, ou konprann? Depi moun nan tripotay, lè l di w yon bagay ki vrè, ou gen dwa konfonn. Ou konprann sa m di w la? Mwen sa w di a. E se nan sans sa, li gen dwa gen yon bagay li vin di w la, li vrè. Men ou menm ou p ap konnen si l vrè avèk si l pa vrè, paske ou gentan konnen se fason sa li ye, ou konprann? Afè gwo vant lan depi jodi a. Menm si m bay lwa jodi a, m chwazi yo lè m vle. Ou konprann sa m ap di w la? E afè fè pasay la, pa bliye, si w rate on jou nan 5 jou m mande w la, m ap touye w. Si w vle viv, pa rate menm on jou. Menm dòmi m p ap kite w dòmi jou swa sa. Chwazi ou menm. Mesye a, bagay gwo vant la pa ka kòmanse jodi a, se jodi a ou. Sa pa gade w. M mande l lè m vle. E ou konnen se ou k pou chwazi. Ou nan de chwa la. Si w vle, w vle. Si w pa vle tou, chwazi sa w bezwen an. Ou poko bezwen ale. Pito m banm prepare vant lan pou ou. Ou pa ka gwo vant mwen pou w pa vle pitit la. Mwen pitit sa w ap okipe l jan w vle a. E pa jenou m mete w pou kwaze bwa w non. Fò w kenbe de bò vant mwen pou w bo pitit la wi. Epi sa ke m te panse m te di w tou, yon bagay m pa apresye, m tande w ap trete l de lèd, ou konnen. Oh kouzen. Non, sa vle di. E bon, ou di trete, e pa trete mwen, bon si nèg la lèd vre ou di m trete. Sa ka rive ou ka yon bo gason, mwen menm m ka di konsa, sa ka rive gen lòt moun ki dwa di m yon bo gason, gen lòt moun ki bo gason tou, men lòm. Nou tout sanble, sa vle di pa gen moun pase moun. Ou konprann sa m di la? Se pa paske ou se yon bo gason epi pou wè l nan yon fason kòmsi li lèd pou w ap trete l de lèd. Paske Bondye kreye lòm selon la resanblans. Si lòm, si Bondye di sa, se ke nou tout sanble. Ou konprann? M konprann sa w di a kouzen. Bon, nou gen dwa pa menm manman, nou pa menm papa, men nou resevwa menm edikasyon. Men m ka, se yonn nan rezon ki fè m di li enpòtan pou ke m di w sa. M espere ou pa deranje kouzen. Non, m pa deranje non kouzen. Men kouzen gen de moun Bondye fè monchè ou gentan wè se pou fè moun ri. Ou pa lage l konsa kouzen. Ah monchè kouzen. Ou pa lage l la pa bon kouzen, konprann. Sa vle di ou konnen, kèlkeswa fason an, ou konnen. Ou gentan di sa, sa gentan pase, men m swete ke ou pa redi l ankò. Ah bon ok kouzen. E se rezon sa ki fè m te vin kote w la. Mesye ou nèg pa m tou, m pa kwè l ap fache kouzen. Ebyen pa rele non kouzen, m swete sa. Anpil respè, m ap antre anndan ankò paske e pou sa m te vin kote w. Ah bon ok dakò. Dakò kouzen pa m. Ya. Ale poze w. Ok kouzen. Mwen konnen menm jan ak kisa m lèd la ye. Humm menm jan ak kisa? Kòmsi jan mwen la mwen bagay ki pi lèd pase w. Pastè m te bezwen. Mwen konnen gen kèk pastè k ap chache konn koze moun pou y al preche jou dimanch. Men w sou moun. Gen yon koze nan zòn nan. M pako fin konfime l. M konnen pastè p ap pa konnen l. E jounalis menm jan avè w pastè ye? Gon jèn fi nan zòn nan, m konnen mari l pati kite l paske l t al kouche yon lòt nèg. Fout ou deyò. M konnen pastè p ap pa konn koze sa. Mete w deyò. Pou m ka konnen ki moun sa, pou m ka. Men se deyò m di w mete w deyò. Pastè m te bezwen pou m ka konnen ki moun sa, pou m ka simaye koze sa nan baz. Sa w fè la on bo? Fò w kenbe, mete men w pou w kenbe vant lan pou w santi sa w ap bo a? Sa pastè ap fè la? Mete men w epi pou bo vant lan. Ou poko bezwen ale? Anben w ap dire inèdtan ajenou kote w ye a. Epi yon kout machwè w ban mwen. Se konsa pou w mete pla men w pou w kenbe vant lan pou w bo vant lan wi. Gadon pastè. Epi pa rate youn nan sa m di w yo non, m ap tann ou. M ap fè nou respekte fanm nou menm gason sa yo. Bann frekan. Kèt mesye, fout ou deyò m di w wi. M konnen pastè pa pa konn koze sa. Fò mwen tounen kot pastè pou m ka konn ki moun, pou m ka tou simaye koze sa nan baz. Mouche a lèd konsa. Pastè menm resevwa nenpòt vizit lakay li. E, piga se koze m nan l konnen wi. Lè yo lèd konsa yo souvan konn avè moun wi. Pandansetan fò m pale avèk pastè pou l fouye yon tou pou l mete koze sa pou pyès moun pa konnen. Mouche a fè m sezi. M ap fè w respekte m. M ap fè w konn kiyès ki mwen. Lè nou wè yon fidèl legliz nou pou n gen respè pou li. E pa paske l pa gen mari pou nou vin jwi l epi pou n ap pran pòz nou. Nou pastè n ap preche epi nou a fidèl yo an kachèt. Fò nou jwenn yon fidèl koke nan gòj nou. Bonjou, sè Fanny. Oh wi. Mwen ap gentan retounen pa. M gentan vini. Ebyen sa te gen la pas? Monchè, sè Fanny, on gaz wi k t ap ban m pwoblèm. On gaz. Gaz pastè m pa konprann. On gaz ki t ap mache nan tout kò m. Sè, ban m di w, che wè, gen gaz ou gen, ou ka panse se dyab k ap manyen w wi. Sè, lavi sa, gaz la mache nan tout kò m. Gaz la tèlman mache nan tout kò m, m santi l pran m tout kò m, menm nan depafwa. Mwen panse, ben e dyab. Se pandan m ap mache nan wout la, epi, m santi l ap mache tout kò m. M lage de twa kout pete nan wout la. Kounye a li yo tou frèt. M lage de twa kout pete, mwen m gen yon kate moun dèyè m nan, mwen se aksidan y ap fè. M pa konnen. Men mwen, gaz, se gaz pou m genyen. Kouzen sa k genyen menm kouzen. Epa depi m wè w vini avèk bagay ak tès ti fanm ap rele w nan telefòn m pa wè w ap pale avèk kèk moun. Sa k pase menm? Bon kouzen ou konnen mwen m pa tèlman cho cho nan fi, ou konnen mwen depi lontan m se yon moun k ap di m fidèl men yon sèl a yon sèl m genyen menm, a yon sèl m rete frè m. Sa vle di lè w vin isi a la pa egzanp si mennaj ou a poko vini ou pa p fè lòt ti fanm tcheke? Non, non m pa nan menm. Kouzen, a monchè kouzen ou ap gate bagay yo monchè. Bon ou konnen, chak moun gen fason pa yo. Ou ka gen yon fason epi mwen m pa genyen, m ka gen yon fason ou pa genyen, ou konprann. Ah kouzen, anben kouzen, pou byen di w frè m, gon yon aplikasyon yo rele TikTok frè m. Depi m al sou li la frè m, m wè yon kate medam, m pa konn si se boure yo boure, epi medam yo byen kanpe menn. Depi m wè yo epi m pran lari a la, nenpòt sa m jwenn nan granmoun, m mete pawòl sou li epi n al frape. Bon, m pa nan jwèt avè yo menm non mwen. Ou menm nan? Oh kouzen. Men kouzen bagay yo pa fèt konsa, paske fòk ou pran dè prekosyon, paske vi w, vi w, vi w li enpòtan men. Wi m konprann ou, nou pwoteje tèt nou, nou pwoteje men ou konnen nou pa ka rete konsa. M swete w chanje. Ebyen pastè gaz sa a sanble bon makoukou wi. Ah non, gaz, gaz, gaz pap gentan banm makoukou. M ap, m ap gentan lage mwen, m son nèg ki pete dri. M pete dri. An pasan, ann kite sa. JS gen pou l konvèti. Bon, se, ou konnen se Sara, se Sara depi l legliz la, e li pa janm nan anyen. M gen panse pou m fè e JS renmen avè sè Sara wi, sa w panse li t ap bon wi. Oh pastè JS. Oh sa li gen. Non fò sou moun nan avan wi pas. Ah nou pa nan tout bagay sa yo. JS m gentan konnen se yon bon moun li ye epi tou sè Sara li pat Li pat nan anyen bagay sa yo. Moun nan pou kòl. Byen lontan lap pase mizè. Oblije te chèche yon nèg petèt. Li te gen plan. An pasan pa JS sa e nan zòn nan l rete? Non JS. Wi JS nan katye Ayiti a l rete nan nimewo 22 a wi. La l rete. Ah ok. Li ret nan zòn nan, nan zòn nan se petèt sa m di sa. Ok pas. Ebyen ou menm mwen tap tann vin la paske m wè w te sot la ou tèlman mal kè m ap sote m ap priye pou w vini la. M te gen yon bagay m ta pral achte m tap tann ou vini avan. Ah e vre? Wi. Byen. Ale non, m pral soti talè la tou, ale non. Wi, m byen kontan m wè w tounen an byen la. Non, ou pa menm pè pou mwen paske M fèt tou vo, m fèt tou gason. Pa tout ti bagay ki ka ebranle m. Ok sè a. Enben ok, m pral achte bagay. Byen pa gen pwoblèm, lè w vini n ap wè. Yeah. Dakò, fè pridan. Ok pas. Bonswa. Silvouplè, Jess pa la? Non, Jess pa la non. Kiyès k ap mande pou li? Fayou. Fayou? Wi. Pase tann mwen silvouplè, m ap vini. Ok. Kouzen, kouzen, on sèten de Fayou k ap mande pou ou deyò la. Sèten de Fayou. Wi, yon ti dam nwa epi long cheve. Di li pa la. Ah, kouzen, m konnen mwen m pa nan bay manti. M p ap ka di ou pa la, paske ou konnen m pa ka bay manti. Kòman? M ap di ou okipe, kouzen, m ap di ou ap fè yon lòt bagay, epi ou pa ka pale avè l nan moman an. Ah, ok, sa pa yon gwo peche non. Mèt di l jan w vle ou menm. Fayou, Jess pa la, li gon bagay l ap fè la, nan moman an ou pa ka pale avè l. Eskize m cheri, m pa vle pale avè m, m pral di l. Ey JS, grimas, sa pase w? Oh, kouzen, sa m te di w? Chanje w wele. Lage kòlèt non, pa fè l konsa, lage kòlèt li. Ah, epi m granmoun wi, m resevwa moun lè m vle lakay mwen jan m vle. Dayè la e mwen k peye l. Si te pou kouche m ou tap vin banm tout vye pawòl ki gen. Kounye w fin lage yon pitit nan vant mwen pa vle okipe l. Vakabon sal vye chen mouri kote w ye. Ah non, ou fon erè. Gras a Dye chen an pa mouri, li vivan. Ah kite m pale avèk kouzen, wè, wè. Mesye sa pa jwe lap jwe avèm wi. Wè pou m ka ede w ak pitit la, paske m wè ou pa gen ni rele ni reponn. E pa pou w ka ede m non, wap okipe pitit ou a. Sa pa janm pap frape. Se kiyès? Oh! Antre non mon onk, pòt la ouvè, ou mèt pase, kay pou ou mon onk. Se vre pitit fi m? Wi. Kòman w ye? Kòman w ye la mon onk? N anfòm. Ou byen? E pa w mache de moun de jou yo, ki mirak, ki van k voye w la jodi a? M te pase wè w. E vre? Ou pa konn rete. A ki travay la w te fè pou w pase wè m? Mezanmi mon onk, konsa bagay la bon? Travay la bon. Li mache byen rapid. Tout sa nou te bezwen nou jwenn li. Glwa a Dye. Wi. Jodi a se fèt nou. M kontan anpil mon onk. M te di w, pa gen mank. E kounya m wè m gen bwa dèyè bannann mwen vre wi mon onk. Pa gen mank. M konn sa. Men monchè pandan se tan m ap di w sa mon onk. Tèlman m kontan bagay la tèlman byen mache m achte yon kado kite pou ou. Paske m konnen bagay sa yo. Ban mwen anbrase w ankò. Mon onk mèsi anpil. Mezi, ey gade, mezi moun ou konnen, depi se moun k ap anmède pitit fi m ras sa, gade, m ap fè w mache SS! N ap fè, n ap mete yo sou konpa, n ap mete yo sou konpa. Fon ti tann mwen la mon onk. Ban m chita toujou, m pa ret anpil non. Mwen, mwen nèg kafou gwo nèg, mwen jan m konnen m malouk, pou moun ap vin anmède pitit fi m ras mwen, pou m pa fè w rete. Bon, m bezwen. Bon, donk, men sa m achte pou m te achte kite pou ou, paske m pa t konn si w t ap vin jodi a, men m konnen nenpòt lè ou ta pase la, m t ap kite l pou ou. Fò w fè sin ladan l. Ou pa bezwen ko bwè ladan l kounye a, mon onk, w ap bwè ladan l lè w rive. Fò siyale yo. Enben wi, men w pa bezwen bwè ladan l depi kounye a, ou te ka bwè lè w soti, lè w rive, mon onk. Anben, w te pi swaf ki toujou pase. Depi yèswa, depi yèswa yo di m bagay la mache. Ah, gade yo gentan di w sa tou? Bagay la tèlman byen mache. Bon, anfen, mon onk. Sere l pou mwen. Non, ou ka al avè l, al avè l lakay ou. Bon, e pou ou m achte l, mon onk. Chak m pase m ap bwè ladan l. Non, li p ap rete lakay mwen, yon kado m achte pou ou. Ah, kisa k manke ankò pou n fè, mon onk? Travay la ko fini. Bon, bon, si w vle la, m ap fè pastè a vini nèt, wi. Sa w di m la, bon koze, ou serye, mon onk? Koze a Men, depi w vle la, mwen menm. Afè vini nèt la m pap ko asepte. Non, non, ou tèlman renmen pastè a, ou pito, Non, e pa pou sa non. Men ou pa konnen si tankou la ou fè l vini nèt, ok, lè l rive isit la la, aprè si je l vin klè, li ka bat mwen n ap gen move vi wi. Pa gen je klè. Non, je l ka klè mon onk, sa m poko ka asepte. Ban m di w, ban m di w, ban m pale w. Se mwen k ap fè pou ou. Wè, kòm m wè w ap pèsiste, m pral ba w kèk kondisyon pou m ka ede w avèk pitit la. De ki kondisyon w ap pale? Nan ki kondisyon m ye ansanm avè w? Tann li fin pale. Poze san w, madanm, tann li fin pale, li poko fin pale. Kite m pale. Avè a, si l ap bat kò l la, m ka vide l atè. Non, ban m pase, ban m pase pou vide l atè. Kite sa, ban m kanpe la pito. Non, mèt ban m pase pou m pa ka pran vide m atè. Non, kite sa, kite sa, kite sa. Ann pale, ann pale. Nou pa nan vyolans, nou pa nan vyolans. Wè li, lè pitit la fèt, m ap ba l bwè san m pou m fi. Sa l ap, sa l ap. Kite sa, kite sa, kite sa. Kouzen, kouzen, kite sa. Bon, non, ban m pase. Non, kite sa. Ban m pase, misye frekan twòp. Kite sa, kite sa, kite sa. Ann jere sa yon fason, mezanmi, nou pa nan vyolans. Ann nou jere sa yon fason. Ba l kondisyon epi se fini. Kouzen, ou wè se li k ap bat kò li paske m pale avè l byen, mwen. M di l m ap ede l avèk pitit la, men lè pitit la fèt, m ap ba l bwè san m. E frekan sa m rayi sa, mesye ban m pase m fè l. Kite sa, kite sa. kite sa madanm. Madanm poze sanw. On moun malad ou ye. Li pa wè si malad non li menm. Li pa wè sa. On ka vide l atè. On zen pele ou ye la. On zen pele ou pa ka goumen a gason. Bon m pase pou m ka vide m atè mesye. Depi w wè m fè l vini, m ap zonblifye l nèt. Wè, menm nan banyo, nan douch. Depi w mande l kèlkeswa kote a, bon, menm manje, li menm k ap fè pou bon. Sa k te pi mal la, menm kilòt ou l ap lave. Oh, bon, konsa menm. Bon, bon, m di w, gade, w ap wè l ap mache konsa anndan kay la, menm jan ak yon zonbi. Enben. Lè ou vle pou je l klè, sa e pa li pa gen je klè, li pa gen je klè menm. Sa m poko ka asepte l konsa. Paske fò m ka fè yon ti reflechi anvan. Pa gen reflechi. Kote fè a cho a, bat li la. Bon, bon m di w, travay nou te fè a, m ap m bezwen pou travay sa a, sa m bezwen reyalize a, m ap fè l mache. Li kòmanse ap mache, men m ap tann fin repons sa fin konplè nèt. Menm gason, si w vle, mwen m fè l pa gason. Sèl pou ou menm sèlman l ap gason. Sa di nèt. Se gason l gason sa fè l ap premene tout kote. Pastè sa yo, lè yo fo pastè, ou konn konbyen fidèl y ap premene avè nan lari a? Anben kouzen bal kondisyon epi pou fini. Bon, sa wè m di la, m fin pale, m fin pale avè l wi. Pase depi m ba l bwè san m, li pa pou mwen l ap mouri. Woy Jezi, e sa m pa, e sa m, e sa m pa. Kite sa. Men se pa m pase non m jere pa ta bon. Non kite sa. Anben kondisyon l ba ou a se sa l ye, paske pou l ka respekte la pou li. Sa pa gen anyen di se pou mwen l ye non. Pa gen anyen di se pou mwen l ye. Depi l fèt ou di se pou mwen l ye, m ap fè tès la pou mwen. Talè, pòt la frape. Gen lè pou mwen ka. Pa fè bri non, m pral gade mwen ki moun ki. Bon, ok. E pou m fè bri, pou m fè moun pou ou menm. W ap fè moun pou mwen. Wi, m ap fè moun pou ou. W ap mache bòs moun, ou p ap okipe pitit. Pou tèt ou w ap fè moun. Pase. Nou la, ki moun ki moute kay mwen? Se. Pastè.